Prière du matin du lundi 23 d'août 2021. Adorable Père Céleste, en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w, o Père Céleste. Mwen glorifye non w, Papa. Mwen avanse devan twòn de gras ou maten an pou mwen di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi Senyè, paske w te pwoteje m, ou pran swen mwen. Mèsi o Dieu d'amour, paske ou la avèk mwen nan tout sa m ap fè. Nan bon maten sa Senyè, mwen mande w padon pou fot peche mwen yo, Senyè. Mèsi paske w te pèmèt mwen te pase yon joune yè anba pwoteksyon beni w, dòmi e leve maten an, pase jounen an, Senyè, yè kote nou te jwenn chans pou nou te al ini ansanm avèk frè ak sè nou yo, adore w, li pawòl ou a, tande konsèy ou, chante, pwoklame grandè w, ini ansanm avèk zanj yo. Ke w te pèmèt tout sa nou te gen pou nou reyalize, ou te pèmèt yo reyalize an byen. Ou te mete gras ou sou nou nan tout pakou nou yo. Nan bon maten sa, o Dieu d'amour, ke w pèmèt nou wè yon nouvo jou, premye jou semèn nan, premye jou aktivite nan semèn nan. Nou di w mèsi, Senyè. Mèsi pou chak moun ki gentan leve maten an k al travay, sa yo ki sou wout pou y al travay. E gen tou, Senyè, ki gentan jwenn yon obstak sou wout yo ki pa menm jwenn chans rive nan travay. Nan moman sa yo rankontre yo lopital, nan cuidado intensivo, genyen ki rankontre yo nan sal operasyon, nan sal durjans. Genyen, Senyè, ki menm nan prizon. Genyen, o Dye Toupwisan, ki rankontre avèk mechan yo ki nan kaptivite, e genyen osi, Senyè, ki menm gentan pami mò yo. Nou mande w tanpri, Papa, ba yo pè etènèl e klere limyè lavi etènèl la pou yo menm, o non de Jezi. O Pè Sen, sa yo ki malad, pase men gerizon sou yo, Yahweh Rapha, Dieu de guérison. Sa yo, Senyè, ki nan prizon, ba yo libète. Sa yo, Senyè, k ap soufri, ki tris, Senyè, ki santi yo abandone, sa yo, Dieu Tout-Puissant, ki nan lòt